M retounen pou pati 5 lan. E pa nouvèl m voye, w ap mouri baz. M ap tou mete fen nan sa, si se pa sa m wè m ka mouri. Si yon nèg ou ta renmen avanse nan lavi w tout bon vre, bat pou pa janm tonbe anba men tip de fanm sa yo. Bagay la pral grav wi. Si w wè gen madanm lakay ou, chak lè pou w antre nan relasyon avè l, se bil li met devan ou wè e kòb li bezwen pou ba li, ou pa gen fanm frè m. Konsèy pa m pou ou. Bagay la pral grav wi. Desann anba nan mache a, achte yon ti kouto, yon bwat kapòt, yon ti valiz, lè sa ou reziye w fè yon sèl depans. M retounen pou pati 6 la. E pa nouvèl m voye, w ap mouri baz. Jan m ap gade ba yo la, m pa ka bay vag vre, fò m kontinye pale. Sa misye di la? M pa konprann. Si yon nèg ou ta anvi avanse nan lavi w tout bon vre, men tip de fanm ou pa ta swete janm pran. Bagay la pral grav wi. Si w wè gon fanm lakay ou, chak jou w ap ba l kòb, Tanke pou l ta pran kòb sa yo pou l fè yon ti komès pou l ede w avanse. Ou wè l se plede chita lakay la, vale grenn, vale grenn, fè kò l anfle, fò ta di e krapo. Konsèy pa m pou ou frè m, fout li deyò. M retounen pou pati 7 la. Kòman? Si yon nèg ou ta renmen avanse nan lavi w tout bon vre, men tip de fanm ou pa ta swete janm pran. Manman pitit yon nèg. Sa misye di la? M pa konprann. Adye! Ou ka fè tout rès vi w ap soufri wi frè m. Paske fanm sa yo pap janm renmen w vre, se kò yo y ap vin prepare pou y ale. But m ap di w sa e pa tout non. Men sin si w ta remake nan manman pitit yon nèg pou pa rete. Bagay la pral grav wi. Si w wè l dakò pou nèg la rele l nenpòt lè sou telefòn li, chak nan ti diskisyon ou ye avè l ou wè l bay nèg la plis priyorite pase w. M pap ba w manti frè m e jete w.